Men yon lòt bagay yo rele kal. Ou gen pou tire ankò. Men kòman pou ap kouri nan mòn yo, wè l? Wè jan y ap kouri, wè? Wè, pou ap tire yo konsa, m pa konn si nou wè. E, e konsa pou fè kòb la. Si w pa ka kouri jan w wè misye ap kouri a la, ou pa ka fè kòb la. E sa k pi rèd la, pandan w ap kouri nan mòn sa la konsa, fò w fè yon kantite pou fè. Depi w pa fè l, ou pa fè kòb. Machin ap mache pou ap mache dèyè l konsa. Misye, se eksplikasyon y ap ba li la. Apre sa pou li, pou l kouri, pou li kapab kouri nan mòn nan, epi pou li fè kòb li a. M pa konn si nou wè l. W ap bese konsa yon bokit plen. Bokit la plen kal nan men w konsa, sa e chèf la k ap ba w enstriksyon. Men misye, wè sa nan men nan la, pou l ap kouri. Fò w mache rapid. Depi w pa mache rapid, ou p ap fè kòb la. Ou wè jan y ap mache? Ou wè l? Ou wè jan y ap mache rapid? Sa se koloso a, li gen bagay sa ladan l yo rele kal. W ap tire l konsa, jan w wè l atè a. Pwoblèm nan, e pa di l di a non. Se mache nan mòn nan. Tankou pou desann longè mòn sa. Imajine w chak mòn, chak mòn genyen. Si, ban m ba nou egzanp byen. Sa gen 18 pyebwa. Men kot 18 la ekri l, 18 pyebwa. Si chak a 4 mèt, w imajine w, 4 fwa 18, 4 fwa 10, 40, prèske 80 mèt. Sa vle di pou gen 80 mèt, w ap kouri desann nan mòn nan konsa. E pou bèl konsa. Wè, misye sa e paske l nouvo. Kouri w ap kouri. E si l rete konsa pou jounen an, l p ap fè kòb. Li p ap fè kòb. Li ap travay twò lan. Li p ap fè kòb. Pandan y ap plede nwi l, di l kijan pou l fè la, la, l p ap fè kòb.